Mezanmi kòman nou ye? Mezanmi map envite nou al gade yon bèl feyton. Nou tande wi, isi se Paga. Abòne, pataje, like epi toujou kòmante. Pa bliye pi bèl chanèl ki genyen sou YouTube la, al gade feyton an. Kijan nap subscribe? Nap annik peze dwèt nou sou ti bouton sa, klik, nou subscribe. Lè nou fini nap peze dwèt nou nan ti klòch la, si w konn se klòch legliz katolik la, klik, epi pou nou jwenn notifikasyon yo. E osi. Ou fin fè jaden w, ou fin redi fè jaden w pou vagabon lage bèt, pou vin manje jaden w, pou kraze jaden w nan eta konsa. Tonnè boule m jodi an la, m ap manje l e m ap manje mèt li tou mwen menm. Ret la nan wè, paske m p ap pèdi jaden sa pou nèg. M ap tann lè mèt li vin dèyè l la. Epi ay. Fin redi fè jaden w, epi tou pou vagabon vini l manje l, e lage bèt pou vin manje jaden w, kounya pou m ap manje w, m ap manje mèt ou. E seri de jite, kòman w ye? Oh, JB, sa k ap fèt la? Staline? Anfòm. Sa k ap fèt la? Depi lòt bò m ap gade w, m wè w ap fè kòlè atè. Monchè, pou m fin fè jaden m la menn, vagabon nan bouk lan la lage bèt la menn, pou vin manje jaden moun. Li manje jaden an nèt mesye, manje nèt! Oh! M ap manje l, m ap manje mèt li tou. Non monchè, fò ta tou moutre nou pou nou ta tou fè mesaj la pase, paske l pa enpòtan pou moun yo lage bèt nan anviwònman an konsa pou jaden moun. Monchè, otan m konnen w nan mouvman jounalis lan, sa pa pwoblèm. Ou mèt, m pral moutre nou mesye, debalize jaden yon manje k fin, m fin fè jaden m. E wè pou n ta wè mesye. E deja peyi a pa gen manje, nou pa kiltive anyen, li pa enpòtan. E wè pou n ta wè mesye, men ann ale mesye, manje l nèt. Manje l nèt mesye. Vini. Byen filme mesye, vini. Gade yon dega mesye, gade. Gade yon dega mesye, gade. On dlo m fin plante k fin byen pran. Sa fèk vini. Sa fèk vini, tann. Kijan? On dlo m fin plante k fin byen pran. Hein? Yo pa ka manje l, yo dejwe l. Gade yon dega mesye. Se dam nan k voye nou mesye gade, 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 tout vid. Sa poko anyen mesye gade. Bèt la k manje yo konsa. Gade. Yo lage bèt la manje tout mesye. Yo lage bèt la manje tout mesye. Mwen menm sa m pa kapab ankò. Kòm jounalis nou ye n ap fè travay nou nan ka sa ki mesaj ou ta renmen fè pase menm? Mwen menm mesaj m ta renmen fè pase mwen menm. M ta renmen pou dam DINEPA a, direktris lan. Men koripsyon an tande, wè kote koripsyon soti? E m ap mande jistis. Nou konn kijan jaden di anndan peyi sa. Pou w ap bwote dlo pou wouze dlo a mesye. Lòs pou rive jiske la, men kòmsi m wè gen yon gwo sachè la tou. Wi, gen gwo wi. E pa ti jaden piti non, li donnen yon gwo an detay. Gade yon pawòl mesye. Depi m sot lekòl, l ap kouri dèyè m pou m al pran lik mwen. Epoutan anyen l pa konnen wi. Lè konsa ou menm sa w fè? Mwen li m ba l liv la epi m ap di tenten. Annapre enbesil la ale l ban m kòb wi. Li pran kòb met sou li. Wi. Bon, ann ale. Ann al lakay la m al moutre w prèv. Ou pral wè la. L ap chita deyò a l ap tann ou. Pa ka kenbe m non papa. Se pa w pral fè kaka la papa. Mwen di la li menm m ap tann. Li menm m ap tann. Dat sa menm lekòl lage menm. Bonswa. Bonswa. Kounya la, ou konn leson frè m? Wi, yo tou ban m leson pou demen. E devwa w te fè a? E devwa w te fè a? Wi, yo korije l wi. Yo ban m leson pou demen, m tou konnen l. M tou etidye l, m konnen l. Ti lekòl vre mesye. Ou gentan konn leson demen ki devwa a? Wi. Ti lekòl, ti devwa m nan. Bon avan ou bann ti trè wouj yo fè nan devwa a. Moun ki fè plis pwen yo e ti trè yo pase pou yo wi. Moun ki fè plis pwen yo ti trè yo ba yo? Wi. Ti trè? Lekòl la nòmal vre mesye. Kot leson pa ditou konnen? Wi m tou konn leson an. Men ale non frè m. Sou konpe m makonpo, la science qui étudie la femme s'appelle Milko. Nou fini wi. Nèg la konn leson vre wi. Nèg la tèlman konn leson li gon kote lap pale m pa ka tande. What? Tèlman leson byen mennen nan menl wi. Se w pa konprann misye menm non. Ou wè misye vini, ou tande lap resite yon leson, nèg kote lap pede ri, yon kesyon de sou twonpe m, ma twonpe w, pati patata, syans ki etidye 1000 goud. La femme kèt. Fòm fon bagay wi m paka fòm ta fon jan pou m kenbe misye se tenten lap di. Ebyen men sam pral fè. M konnen sèm nan te gran sèm nan te voye yon gwo telefòn pou mwen. Genlè m pral desann kote ti bgay la anba m fèl enstale bagay la paske l te di m ka swiv kou anlin sou li. M pral swiv kou anlin, jan yo di m nan, enben mwen menm m pral swiv kou pou m kenbe misye si se nan manti li avè m, paske m pa ka konprann anyen. On bann ti trèl vin se timoun ki fè plis pwen yo. Men sa m ap fè. Demen si Dye vle m pral regle tout bagay pou m kòmanse swiv kou. Jodi a la e sou resif l ap moute, m ap tann li la. L ap konnen l ap vin la pou l vin di tenten l yo. M al lekòl kounye a. Bondye fè te gen kou anliy, m konn li kounye a l ap vin di tenten monchè m ap deranje l a kout baton. M pap menm kite l touye m. Se la pou. Bonswa papa. Bon la. Sa k tonbe? Ah, m konn leson m depi lekòl la. What? Ah bon men men men, e chak jou w konn leson nan lekòl sa? Wi. Sa gason. Mon père est un chien, mon père est un gros volè, mon père est un ti sousou, mon père est un idiot. M fini. Ou gentan konn leson an? Wi. Chè, ou konn leson vre. Chè, m pa regrèt m ap depanse kòb sa yo pou ou. M pa regrèt menm. Men ban m di pitit mwen. Nan tout monpè ou di yo, ou di yo la, ou pa wè lòt monpè non? Non. Tèlman konn leson, konnen sa ka pa bon 50 goud. An non, gason. Bon monpè ou pa t wè. Ou pa janm wè si monpè te fè batonye non? Men kaka. Ou pa t janm wè si monpè te fè batonye? Non. Ye la my nigga. Ye la menm. Nou poze w la menm. Kote m vin la menm pou n al pull up kot Stalinson la menm pou n al mande misye madanm ni a tout pitit li pou n al fè krèy la wi. Konprann menn. Anben, aranje w non menn. E tchwapè n ye wi menn. Ay tchwapè sa soti menn, li potko janm ka rive isi menn. Mande yo menn. Enben aranje w non frè m. M poko bon la non menn. Aranje w non menn. Mete w tchwapè menn. Anben, ann ale papa, ann al kot misye menn. Kot Stalins lan menn? Yo, kote w menn, kote w nèg yo rele Stalins lan. Kot Stalins lan menn? Pale w menn, e kote nou vin la menn? Yo menn, e kote nou vin la menn? Nou vin dèyè madanm wa tout pitit nou pou nou pull up la menn. Pou n al fè krèy la menn. Konprann menn? Oh, kisa misye redi pran non? Vin dèyè madanm ou menn. Bon lè fini tout chapè pa konn nan pede pale anpil menn. Nou di w vin dèyè madanm ou menn, al dèyè l pot ba nou pou n al pull up menn. Pa gen pwoblèm mesye. Oh. Pa gen pwoblèm. Epi tou wè ou menm menn, madanm nan kap pou mwen tande menn, pitit la pou ou tande papa. Ou pa ka rive la ou vin fè diskisyon avè m menn. E pa mwen kanton nan tchapè a menn. E pa mwen kanton nan tchapè a menn. Men madanm mwen, men pitit mwen, se degaje. Sa m tap di w nan kòm e pou m te vini menn, degaje w mèt pran madanm nan avè pitit lan menn. E pou m te vini, e pou m te vini menn. Men madanm mwen, men pitit mwen, mesye chwazi. Ki gen menn, pa tchapè menn. M pa tchapè menn. Ki bagay sa nèg sa ap fè m la mesye? Mesye, mesye chwazi. E ou menm? Kòmandan talè kòmandan. Ou wè nan lavi, m gentan fè yon pakèt mal kòmandan. M pa ka kite w vin touye m pou al pran tout mal sa yo met sou tèt ou. M ap fè travay mwen pou kont mwen tande kòmandan. Pèmisyon kòmandan. Kote kote m manke touye tèt mwen la mesye? Sa nèg sa yo ap fè la mesye? Kòm misye fè pa la menm m pral ba w paw la menm. Sa fè la menn? Sa w fè la menn? Gade misye. Fout pase misye la menn. Ou fout wè m mouri menn misye chita l ap pede site m menn. Ou pat sipoze al anvan m monchè, ou pat sipoze al anvan m. Kite m mouri tande papa. Nou te nan domèn nan ansanm menn, ou pat sipoze al anvan m. Mesye degaje, degaje. Kòmandan pèmisyon. Misye bay pwoblèm la, m ap fout touye w pou kòmandan tande. Nan kisa m pran la mesye? Wi. ti grangou, li dore sou di m rele m kounya pou kòb mwen an. Ki kòb sa menm? Ou pa t konnen w te dwe? Gad kouman misye frekan. Sa w konn vann, sa m achte nan men w? Non monchè pa fè m tenten konsa monchè, m ta jwenn avè w tou mwen, m te kwè mwen m t ap demoute w. Ah, ah, frè, ou konnen Stalens pa jwe menn. Ah, ou konnen w pè m monchè. Ou konnen w pè m monchè. Kiyès ki pè w la? Mwen menm wi. Wi k konn pè moun. M pa janm pè moun papa. Pa fè bagay konsa monchè. Kiyès ki pè w la? On piti w ye menn. Misye frekan, èske m dwe w? Sa w konn. M te pale konsa avè w mwen menm. Annik di m kibò w ye sèlman mwen m mache pran w. Ou mèt di m kibò w ye, si e lakay ou ye. Lakay la m ye, ou mèt mache. Ou mèt mache vin pran m. Ou e lakay la m ye, mache vin pran m. M ap vlèk nan don tou baz. Mwen m pa janm pè nèg mwen menm. M pral pete tout dan w patnè. Mwen m pa janm nan kaka nèg devan kòb mwen. An, ou dwe m ou fin pete kòb mwen kounya w ap pale anpil mwen m ap pete tout dan w baz. E m ret kote w la m ap vin pete tout dan w. Kòm li di l ap mache pran m men m ap mache kont ou. A bon koupe avè l la? Kòman m pa koupe l la? Ou di w bezwen men mwen. A bon koupe avè l la? Kòman m pa koupe l la? E mwen k te rele w. E mwen k te rele w. An men mwen ou rele men mwen. Tann mwen. Misye ale, m ap kanpe tann li la mwen menm. Ok. An m touche. What? Sa k pase w? Sa k pase w menm? Kounya w santi w ame? Ou vle batay? E kòb mwen m ap touche. Ou vle batay? Anmen, ann batay. Ann batay. Monchè e pa sa k gen. Men sa k gen, di m sa k gen. Se di m vin di w, ou pa dwe m ankò. An m pa dwe w. Videyo m ap gade la mesye. Kiyès ou konn fè videyo sa Panch wi. Gade pou wè. Mesye, banm di nou yon pawòl. Epa n chita la nou pa tout nèg ap fè foto lage sou youtube, fè videyo lage sou youtube. Nou menm nou pa janm fè anyen, sa k pase menm? Men nou konnen nou pa gen materyèl tou menn. Si n te gen materyèl nou tap fè menn. Nèg sa yo ap byen pase wi menn. Non nèg sa yo talè yo pral youtubè wi menn. Ah. Pwoblèm materyèl nou pa gen. Si m te jwenn yon nèg ki te ka fè. Oh! Mèt Deno! Nèg mayo a. Nèg mayo a. Mesye. An ap pale konsa mesye. An ap pale konsa mesye. Non, sa konnen n ap pale la papa. De yon videyo m sot ap gade sou youtube la patnè Panch ki fè videyo a mesye. Ki vin mèt nèg sa yo deja monchè. Bon bon e nan domèn mwen ye. Bon e sa m bezwen men nou pa. M filme pou Panch. M filme pou Jeff 3 wa. M filme pou Strong. Men al dèyè bagay pou fè pou nou. Al dèyè bagay pou vin filme pou nou pou nou kòmanse lage sou youtube men nou pa gen yo la. Kòm men nèg mwen yo bon m pral jere nou mesye. M pral jere nou mesye. M ap tann ou wi m konte sou ou wi. Al te fè bagay la pou nou mesye nou te kòmanse lage videyo sou youtube la mesye nou tap byen pase wi mesye. Ki non nou ta ba chanèl la la? Mesye mesye oh. Men granmoun nan mesye. Mesye. M te di nou e sa m fè mesye. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Kote kote kamera a? Non gen kamera, gen kamera. Men granmoun nan. Sa yon ti telefòn mwen li. Yon ti telefòn wi li. Sa rele w kamera modèn. Oh! Nou pa konn sa. E 2020 an l fèt. 2020 an l fèt. E se w ap eseye fè pou nou? Mesye, nou pa wè kijan pa l la. Nou ki chanèl deja mesye? Non, n ap tou ba nou non. N ap tou ba nou non la. Ki n ap rele? N ap rele l Woodep JP men. Non. Anben ok, pa gen pwoblèm. Aranje nou. Fòn di moun vin abòne tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Chè kliyan m yo. M ap pran m ap amize. Koum wi, koum di aksyon, nou n ap kòmanse frape lòt. De konn de li. E fè ti bak, fè ti bak ou menm, fè ti bak. Ou depate kò a misye menm. Fè ti bak ou menm. Met telefòn ou nan pòch ou pral goumen ak telefòn nan, ou konn kisa k pral fèt la. Al fè videyo kouzen. E ranbo n pral fè, ranbo. Ou menm, desann sousi w, sousou twò wo. Desann sousi w. Kou m di aksyon, w ap fout misye yon kalòt. Ou menm tou, w ap fout misye yon kalòt. Kalòt menm lajan. Bon, e li k pi bon an, monchè. Ou pa sou fè fim ou menm. Aksyon! Nou sou fè fim. Ou menm, ou pral fout misye yon kout pwen, mwen pral fout misye yon kout pwen, mwen pral fout misye yon kout pwen. Ann ale. Aksyon! Nou sou fè fim. Nou sou fè fim. Ban mwen videyo a. Kot videyo a? Kot videyo a? Kot videyo a? Kot videyo a? Se kamera yo konn kraze a. Se pa. Mesye!